M okipe de pye m nan dlo. Yes, kraze vye kay la. Bon, sa k genyen menm? Sa k ap fèt la menm? Apa nou kote? Monchè men, m pa kache di w sa men, ann nan chita nou pale men, paske bagay yo anpil men. Oh, monchè, ou konnen sa m vin di w la men? Ey. Monchè, jan m wè bagay yo la men, y ap manje w papa. Kòman w manje? Talè, ban m fèmen pòt la men. Oh, y ap manje w frè m. Daprè se jan m wè yo la papa. Y ap manje, misye ap jwe menn. M te di w sa, m di w sa, e patnè m ou ye. Wi men, pale avè m, pale avè m monchè. Monchè, se ou fè m bagay la, ou di m, depi ou pale de manje a, m gentan wè m pèdi menn. Sa k regle? Sa k pase? Ann ale menn. Sa k pase? Sa k pase? Monchè, se jan m di w la wi. Monchè, ou fè yon move bagay tou wi. Epi kisa pou m te fè menm? Monchè. Se sou ou menn. Fanm nan te mete tout espwa menn. Pa wè m sa k manje w wi baz. Manje? Monchè baz, sa gwosè m te ka ba w la menn. Èske l gen ta ka ougan pou ou? Ou panse l gen ta ka ougan pou ou? Monchè, sa w te ka fè te ka bon pou w la. Jan m tande moun sa ap pale, moun sa ap manje w. Fò w ta met pye w nan dlo menn. Kòman w met pye nan dlo a menn? Mete pye m nan dlo kò. Monchè, fò w ta met pye w nan dlo menn. Met gason sou ou epi w met pye w nan dlo. Se sèl sa m te ka di w. Se sa solisyon. Apre sa, moun sa yo tèlman danje, moun sa pa manyen anyen frè. Ou panse si m met pye m nan dlo se meyè solisyon, anyen pap ka rive m? Wi, se sa solisyon an menm. Depi w met pye w nan dlo, yo pa ka fè w way baz. Kèt! An men se yon senp bagay wi. An m ap met pye m, ok pa gen pwoblèm, m ap met pye m nan dlo. Men w panse si m met pye m nan dlo, monchè mwen m pa ka lè m men. Gentan santi sant zonbi a mache sou mwen menm. Ebyen, ebyen menn mwen mete pye m nan dlo pou m ka jere tout bagay paske ou konnen m deja gason menn. M pa pè di sa. M ka jere sa. Ebyen kòm ou gentan ban m konsèy la m mete pye m nan dlo. Ou se patnè m vre menn. Gade ti bagay ou vin di m, m pa t konn sa pou m te fè non. Monchè, ou prese mwen fè enfòmasyon monchè. Monchè se bon patnè m wi, m pa vin la m rete non, se sa m te vin di w la papa. Wi, m gentan di w sant zonbi a mache sou mwen, wè tout tifi. Kèt, m gentan santi m zonbi la wi. Ou pa prese pè anyen, wè pye w nan dlo a, m pa ka fè w anyen. Epi pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap pale nan demen, n ap vin kote w depi se vin. Dakò, dakò. Mesye, kounya si misye pa pot bagay sa pou m la. E sa fè yo di w konsa zanmi, gen zanmi ki bon zanmi. Antouka, m pa pran tan non, ban m tou fè sa misye di m. Kiyès sa? Yo bliye yon bagay la wi menn. Ah yow, si m di w m ka leve la epi gwo manti, m tèlman okipe la e vi m m ap pwoteje la frè m. Yo, vin ouvè pòt la mwen non menn. Mwen m pa ka ouvè pou nèg la frè m. Yo, ah, ou te la talè a, ok. E ou te ban m konsèy menn, ou te ban m yon konsèy menn. Kounye a la, ou vle m vyole konsèy ou te ban mwen an? Ou vle m vyole l? Ebyen, sa m ap fè menn? Mwen m pa ka mouri la frè m. M pa ka mouri la. Sa pou m fè menn? Ah, ou mwen al lakay ou menn. M pa ka de okipe de pye m nan dlo. E pa wè Pipo isi.